menm jodi a m nan tèt peyi a, m ap poze tèt mwen kesyon, poukisa m wè yon nèg ap goumen pou vin prezidan? Tèlman m wè se yon chay ki lou. Bon, se menm jan tou, prezidan Boniface, m konn kisa ke w gen nan, ou gen nan men w la, ki presyon ke w ap sibi. Lòt manm komite yo, mwen konn presyon ke n ap sibi. Sispann ipokrizi a. Se yon tèks tout moun te bezwen chanje konstitisyon. Men chak moun vle se yo k pou te chanje l. Mwen se pa mwen k ap chanje konstitisyon. Non, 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 non. Tanpri, mete m atè tou dousman. Jovenel Moïse p ap chanje konstitisyon, mezanmi. Se yon tèks ki atè. Nou tout gwo entèlèktyèl, gwo save nan peyi a, mete men pou nou leve l. Nou tout te mande chanje l. Bon kounye a tèks sa la, nou refize mete men ladan. Vini. Vini ansanm, ann bay peyi a yon chans. Kle kou sa a, kle kou sa a konstitisyon 1987 la bay peyi a, mezanmi entèlèktyèl yo, lang peyi a ap sot deyò, je l, l ap toufe. Vini pou n retire kle kou sa a nan kou l, pou n wè kouman n a fè pou n libere l, pou ka pèmèt pèp sa a, li ka reflechi yon fiti tou pou pitit li, li ka reflechi yon fiti pou li menm tou, pou peyi a ka gen bon jan sekirite. Se yon konstitisyon k mete yon wòch nan men nou chak. Moun ki nan pouvwa jidisyè ap goumen ak moun ki nan pouvwa egzekitif. Moun ki nan pouvwa egzekitif ap goumen ak sa k nan pouvwa lejislatif. Sa k nan pouvwa lejislatif ap goumen ak sa k nan pouvwa egzekitif. Men l pa ka konsa. Se amoni ki pou genyen antre 3 pouvwa. Fòk konstitisyon an pèmèt ke tout pouvwa yo ansanm gen yon grenn bòs. Pèp ayisyen an. Men lè chak pouvwa gen yon bòs apa, yon bidjè fin fèt nan palman an, bidjè a fin fèt, epi sa w tande a, bidjè a anba bra yon nèg. Men gwosè katab nèg la, ki bò l prale si nou konnen? Men sa yo toujou di pou m pa di yo, m pa gen moun m rayi nan peyi a, nou konn sa. M renmen tout moun. Dayè m ta renmen moun ki rich yo vin pi rich. Moun ki pa ka manje yo pou yo vin manje. Epi m ta renmen sa ki nan mitan yo pou yo monte. Se sa m vle. Men lè bagay yo ap fèt tou se pou n pale. Pase ou menm bidjè a yo konn vin lakay ou avè l lè w sonje. A 11 è diswa, blap, y ap antre nan pòt dèyè pou al korije bidjè a. Paske bidjè a pa nan enterè w, li nan enterè pèp la. Fò sa sispann, se konstitisyon sa k fè sa. Ki fè Leta, kòman pou Leta ap fè yon bidjè pou l al ka yon moun avè l? Sa sa vle di? Tout moun pè di sa. E se sa k fèt anndan peyi a. Se li k fèt chak ane. Ou menm kòm prezidan bidjè a vini, ou fin di bon ok, n a pral fè tèl bagay nan tèl zòn. Pou ou fin ranje bidjè a byen, epi lè bidjè k vote a vin jwenn ou, se tankou se yon bidjè w te voye sou 2 pye l epi bidjè a ap tounen sou 2 beki. Men kouman pou l konsa? Li pa posib. Se pou pèp la fòk nou ouvè zòrèy nou pou n tande, pou n konprann. Ou wè si n pa retire tèt nou nan sa nou ye kounya, nou p ap janm jwenn opòtinite sa ankò pou n retire tèt nou. Fò nou reyekilibre pouvwa yo. Mwen menm m pa, mwen menm, mwen di sa, pouvwa egzekitif, yo pa gen dwa ba l plis pouvwa. Non, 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 non. Se pou tout gwo save nan peyi a travay sou tèks sa pou reyekilibre l. Pou pouvwa egzekitif, pouvwa lejislatif, pouvwa jidisyè, gon ekilib. Paske gon gwo tèt chaje nan peyi a. Nou sot nan yon diktati paw, sa vle di prezidan sèlman te Bondye, li te gen pouvwa. Nou antre nan lòt dikta, ou wè premye diktati a, li pa t gen adjektif, dezyèm nan gen yon adjektif ki rele fewòs. Nou sot nan yon diktati an 86, n antre nan yon diktati palmantè fewòs. Mwen menm se mwen k pou di nou, bon se mwen k sot sibi l. Se premye moun ki pou di nou sa. On diktati palmantè fewòs. Se nan sa n antre. Jodi a, tout moun konnen konben ki relasyon m avèk depite ak senatè. Se zanmi m yo ye. Men jodi a, se pou yo dakò tou pouvwa k te nan men yo a fò yo reekilibre l. Fò yo pèmèt peyi a ka viv.